Misty Jean, bonjou, ou sou Radio Caraïbes. Bonjou, bonjou. Alò, m rele paske, bon, maten an, gen lè, gen moun ki t ap pale sou radyo a, m pa t vrèman okouran, se konnen m vin konnen sa. Donk, m vle bay vèsyon pa m nan, paske, premyèman, e se yon cho ke m ap fè le 2 jiyè. Eskize si m ap pale konsa, paske vwa m ale nèt. Se yon cho ke m ap fè, ke m ta pral fè le 2 jiyè. E jèn ti gason an, malerezman, ki pèdi lavi l, te kontakte m sou yon nimewo ke m genyen ki disponib sou Instagram. Li te kontakte m, mwen gen tout prèv yo, ke li te kontakte m, li te di m ke, bon, vwala, li se jèn dansè, èske m ap ka mete yo nan show a, bagay sa yo. Donk, mwen di l ke, montre m sa nou ka fè. Epi yo di, pa gen pwoblèm, li fè de videyo, yo voye montre m. Men pou m di w, tout konvèsasyon sa yo m gen yo anrejistre sou telefòn nan, m pa pale dirèk avè yo, men m pale nan tèks avèk voice note avèk yo. Epi vrèman vre, nan yo voye videyo ban mwen, epi m di, ah, m renmen sa m wè an, pa gen pwoblèm. Donk, m ap ba nou lis mizik ke nou pral, nou ta sipoze danse ladan yo. Epi pa bliye ke avèk CD an l ap diferan, ke avèk mizisyen, a mizisyen yo l ap diferan. Yo di m pa gen pwoblèm, vrèman vre, m voye lis mizik lan. Epi yo danse, yo voye montre m, di bon, pa gen pwoblèm, m ap gen repetisyon Le Villate, madi 23, 10 è pou 3 zè. Vini, n a montre m sa nou ka fè. E jou madi sa a, se jou sa a ke m rankontre yo pou premye fwa. E lè m vini nan Le Villate, m jwenn yo. M jwenn yo ap tann mwen devan. Lè m antre, yo leve men yo di, Madam Misty, se nou menm wi. M di, a enben dakò, ann antre. E m kòmanse repete, lan pati kote pou yo menm yo rantre a, yo rantre, yo danse, mwen te filme l tou. Epi apre sa, le pli souvan, lè nou fin repetisyon, repetisyon fini a 3 zè de laprèmidi. Nou chita, nou manje, nou pale de kòman nou vle fè show a, bagay sa, alò mizisyen yo, mwen menm avèk lòt mizisyen yo. Epi 4 è edmi, 5 è, tout moun pran wout pou y al lakay yo. Gen de jèn demwazèl lan avèk jenòm ki te ekri m nan, li di m, Madam Misty, ki wout w ap fè? M di, a, m ap fè anlè. Li di, silvouplè, èske ou ka lage m plas Senpyè pa koutwazi? Mwen di, pa gen pwoblèm. Mwen di yo ann ale. Vrèman vre, te gen blokis nan wout la, nan kafou la, yo desann egzakteman bò kote tablo yo ye a. Lè w pran yo a, Misty Jean, lè w pran yo a, konbyen ki monte machin nan? Yo de ki monte. Yo de ki monte. Jenòm nan avèk demwazèl ki mouri a. Vwala, yo de ki monte. E mwen gen temwen paske tout mizisyen yo te la, se pa yon bagay ke m ap kache. E paske m pa, timoun yo jèn, yo gen, lè m te rankontre yo, yo konn danse, yo gen avni. Donk, pa koutwazi, mwen jis di pa gen pwoblèm, m ap depoze yo. Yo desann devan kote ki plen tablo yo, nan, bon, m kwè se bò Ritzkina, m prèske anfas Senpyè. Epi mwen menm, mwen monte, mwen monte. Epi, nan demen, m te sipoze re-rankontre avè yo ankò pou repetisyon, a menm lè a, 10 è pou 3 zè. Se yo de ki vini. M pa wè lòt de yo. Kounye a, men nou te gentan kòmanse repete. Lè yo de vini, m di, sa k pase, kote lòt yo? Yo di m konsa ke yo pa rantre yè swa. M di, oke, èske yo konn abitye fè sa? Yo di m non. M di, èske yo renmen? Paske se yon fi e gason. Yo di m non. M di, oke, èske n ap ka danse? Yo di m wi, pa gen pwoblèm, y ap danse kòrèkteman. M di, nou si? Paske show a prè, m bezwen konnen egzakteman. Paske pou m di w byen, avan, mwen te gen yon gwoup ki te eseye, ki te vini, se paske nou pa t satisfè. Kounye a la, yon jou aprè, jenòm nan vin ekri m, vin pwopoze m tèt li antanke dansè ke l ka danse pou mwen. Donk, epi m di nou si, nou si ke n ap kapab? Yo di m wi, y ap danse, pa gen pwoblèm. Epi se konsa, yo fin repete, y ale. Epi kounye a, m pa pran kontak avèk yo ankò. Epi nan demen, nan jedi, pandan m nan repetisyon ankò, nan Le Villate, dcpj parèt Alò, se konsa yo te prezante. Alò, se demen, se mèkredi, premye repetisyon te madi, demen mèkredi ou se jedi? Nan jedi. Non, nan mèkredi, 2 yo vini. Paske pa bliye madi tou lè 4 te vini. Mèkredi, 2 vini. Men kòm ou pa wè yo, ou te gen kontak avèk jenòm nan ki te kontakte w avan, ou pa ekri l pou mande l, e pa m pa wè w, sa k pase? Bon, ou konnen se pa de moun ke mwen, kòmsi m pa gen, m pa konnen yo pèsonèlman. Donk se sa k fè m tann lè yo vini. Lè yo vini kounye a mwen mande de lòt yo kòmsi zanmi yo ye, sa k pase? Epi nan jedi kounye a, pa gen moun ki vin danse, men pandan n ap repete, e dcpj parèt avèk tout fanmi an, matant, kouzin, bon m pa konn tout lòt moun yo. Epi yo vini, yo vin poze m kesyon. Mwen di ke anvan ke yo poze m kesyon, men tout mesaj ke mwen genyen avèk jenòm nan, epi yo gade l, m di apre ke nou ka pale vrèman vre, m chita, m pale avè yo, m eksplike yo egzakteman men kijan sa pase. Men tout lè sa yo, mwen m poko janm konn anyen toujou k ap pase paske m tèlman ap monte desann nan repetisyon, epi nan vandredi, nan repetisyon ankò nan Le Village, se lè sa m aprann ke timoun yo, yo mouri, yo boule yo. Se konsa m konn nouvèl la. Donk, m twouve sa trè, trè biza ke se konsa sa pase. Men, Misye Jean, gon sous ki di nou, gon sous ki di nou nan, ou te, m pa konn si se ou menm, men sè ti dam nan t al temwanye nan CMPAP, komisarya Pòtoprens, daprè enfòmasyon li menm li te genyen de timoun yo, ta sanble timoun yo se nan odisyon yo t ale kote w la, men pa t nan repetisyon. Non, se bon. M pa ka di se yon odisyon te paske m te wè sa yo te fè, yo te voye tout mesaj yo ban mwen. Yo te voye tout mesaj yo. M genyen yo, m ka pataje yo, m pa gen pwoblèm. M te di yo vini m nan madi vin montre m sa nou ka fè sou mizik la. Alò, jou w ba yo woulib la, Missy. Yo l ap diferan. Donk vwa m on ti jan trè. Wi, ou apèn leve, donk fò ni. Wi, non, m pa apèn leve, se depi jou a vwa m. Emosyon, kolè. Alò m te vle jis, nou pral kite w ale, men jou w ba yo woulib la menm, e nou 3 sèlman ki te nan machin nan, pa gon lòt moun ki te la, petèt ki ta wè kote yo desann? Nou 3 sèlman, se sèlman mizisyen yo ki ka, ki temwen paske yo te wè lè m a prale a, paske lè nou prale nou tout soti ansanm. Se sèlman yo menm. M pa, se nou 3 paske se mwen k kondwi, donk gen. Donk nou ka konprann kalite vwa. Alò gen Michel Joseph k ap poze yon kesyon e petèt m kwè aprè sa n ap fini paske vwa, kalite vwa a vrèman pa bon. Michel, fon ti montre. Misty, nan kad menm kesyon woulib la, gen yon lòt son klòch ki vin jwenn nou e genyen yon sè, yonn nan demwazèl ki te pami 4 dansè yo, epi ki di te genyen 2 nan dansè yo ke Misty bay woulib tou lage Dèlma 31. Pa tande kesyon an. Ah men men telefòn nan pi pre. Michel vini, vini, vini. Non, non, men pou bal fil la. Ok. Bon, m tande lag, 2 lage, m pa tande rès lan, bon, sa se de sa. Vwala, vwala. N ap ranje sa. N ap ranje sa. Ou tande m byen kounye a, Misty? Vire mikwo a, vire telefòn nan. Ou tande m byen kounye a? Wi, m tande w. Vwala. E genyen yon pwòch nan 2 lòt mesye dam ki te rantre yo, ki pale sou radyo a maten an e ki fè konnen ke ou ta ba yo woulib, lage yo Dèlma 31, sa ke ou pa mansyone nan, nan, nan. M pa mansyone l paske li pa ladan l, pou kèlkeswa rezon li di l la m pa konnen, li pa ladan l. Paske kòm mwen pa t tande, m pa ka pwonostike sou sa ke m pa tande, m pa t tande entèvyou an maten an. Men, si m pa mansyone l, sa vle di l pa ladan l. Paske se 2 jenòm, 2 timoun yo ki te mande m woulib pou mete yo bò Senpyè. Non, n ap eseye kanmenm retrase pakou petèt moun ou depoze plas Senpyè yo. Sa vle di ke èske yo te. Se 2 moun yo, jenòm nan ki te ekri m nan avèk lòt demwazèl la. Donk pakou se soti Levilat ale plas Senpyè sèlman oubyen ou te fè yon lòt wout? Èske efektivman Misty te ale Dèlma 31 li depoze 2 moun aprè li depoze 2 lòt plas Senpyè? Non, m pa t ale Dèlma. Ok. Mèsi. Dènye bagay, dènye bagay avan n fini, dènye bagay avan n fini, non, dènye bagay n ap mande w. E èske ou te gentan chwazi, wi. Alo Edmond, mèsi. Bon, bon, voye l ale. Alo, talè, talè Misty Jean, dènye bagay avan w ale. E. Èske w te gentan chwazi tou lè 4 mesye dam sa yo pou yo te nan show avè w oubyen ou t ap analize yo toujou pou w te ka chwazi 2 ladan yo? Bon, se analize m t ap analize paske pa bliye m pa t janm, m pa, sa m wè se nan videyo, se premye fwa ke yo te vini nan Madi pou m wè yo kòmsi fas a fas, pou m wè sa y ap fè. Donk, de tout fason nan videyo a m te gentan mwen menm on ti jan satisfè, donk m di yo vini paske avèk gwoup, avèk mizisyen li diferan ke nou se on CD. Donk, se sa l ye. Alò depi de, ok, n ap voye w ale paske vwa a pa bon ditou. Depi aprè dcpj te vin kontakte w nan Levilat la nan jedi, ou di aprè sa yo pa janm, ou pa janm gen kontak ak dcpj ankò, petèt menm pou ta ede yo nan ba yo de enfòm. Non, m pa gen li, m pa konn si yo eseye rele m ou pa, men m pa gen, m pa t gen kontak moun ki te vin kote m yo tou. Pa kont yè, mwen te pale avèk fanmi yo, m te rele matant lan, m te pale avè l, pou m te konnen ki jan de sipò ke mwen ka ba li, mwen menm de kote pa m. Donk, m te, mwen menm pèsonèlman, m te chèche kontak yo pou m te ka rele yo paske m pa t gentan pran kontak yo lè yo te vin kote m nan Levilat la. Ok, donk ou menm an am e konsyans ou, ou klè ke ou pa t depoze yo Dèlma, ou te depoze yo Petyonvil e ou te file montre. Èske se jis yon koutwazi? Ok, ann fini la. Lè w fin ba yo depoze yo, ou menm ou fè kibò? Kote w ale lè w depoze yo? M monte, m monte, m monte Tomasen. Trè byen. Caleb Desrameaux ap di yon dènye mo la pou n fini. Nou kenbe w anpil, vwa a pa bon, men l te oblije pou n te gen. Vire mikwo a, vire mikwo a. Caleb Desrameaux ap di yon dènye mo la pou n fini. Nou kenbe w anpil, vwa a pa bon, men l te oblije pou n te gen. Vire mikwo a, vire mikwo a. Caleb Desrameaux ap poze yon kesyon la rapidman. Ma di nou aprè sa ki rapò m gen a Misty. Misty, w ap tande mwen? Alo, wi. Wi, ekout, mentnan pou spektak la, ou pa t gen manadjè avè w, pa gen manadjè, pa gen moun ki te responsab show a menm, ki t ap fè monte desann, tout bagay yo te sou kont ou nèt? Alo? Gade wi. Alo? Wi, wi. W ap tande, ou tande sa m di w la? Ou pa t gen manadjè, responsab espektak la, bagay sa yo, tout bagay te sanse prèske sou kont ou? Wi, tout bagay te sanse prèske sou kont mwen. Se sa k pwoblèm nan. Ok, dakò. Bòn joune. Dakò, mèsi.